te gen kenbe pwodiksyon li. Mezanmi, men lè rive m poko janm ka dòmi. M dòmi ta, m dòmi prèske minwi. Dam nan sèl koze anmègde w tout lannwit ou pa ka dòmi, bezwen sa, bezwen sa, bezwen sa. Pandan m poko rive vini la, ban m fon ti dòmi. Aprè sa m a leve. M gentan fon ti dòmi tou piti. Wouyy Jezi. Ey jwenn fanm. Madanm. Men kilè yo poko leve w lave kilòt yo deja? M ta gentan, m tap gentan leve wi men ou konnen m te dòmi ta, m t oblije ap fè ti dòmi. Fwenk leve machè e fè sa tande. Ala bagay di se lè wap travay kay moun. Cheri, sa m kouche anndan m tande w ap fè move sans, sa w gen konsa? Se pa fanm yo bay pous ne a kap bay pwoblèm konsa? Mwen menm madam, ki bo pwoblèm, ki sa ki pwoblèm m baw madam? Kòman sa? Sneha frekan kòman Sneha konprann pou m ak ou dega nan kay la? Sa k mèt kay la? Limena chita, li tonbe plenyen di lap pase mizè, oh li pa ka dòmi. E pandan wap di sa e pa fanm manti m fè. Enben cheri, fò nou chèche yon moun met ansanm avè l wi, paske kay la gen anpil travay frè, kò l ka fè mal bebe. Kòman pou nou chache lòt moun pou nou mete travè la, li pa ka travay? Cheri, fò w ka konprann li tou. Bon, ok, lè travay ou rive bebe, ann ale non. M retire bout la, m redi. Fi sa mechan pase li pa gen gwo kòdenn sa. Pa ka wè l. Chita gwo pokòs jan moun yo konn di l la vye gwo prekòs la li chita li pa fè be li pa fè se mwen pou ki fè tout sa tout sa tout sa ki gen nan kay. Lave rad ey lave pantalèt ey. M sezi papa. Gwo vye salopri sa. M pa konn sa misye wè nan li. Li koupe bale e mòp la wi pou m ka redi. M sezi. Tèlman senti m ap fè mal la m gentan fatige. Ala lavi papa. Si se pa pou mizè, m pa tap rete nan travay sa menm. M tap gentan chanje paske pa travay pa fasil. M reziye m. Bon, li pa fò pase m. Pandan madanm nan pa la, fò m fè ti tan m pran ti plezi m. Waw, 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 waw. Ay, way, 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 way. Wouh! Jwèt la dou, jwèt la dou, jwèt la dou. Jwèt la dou. Wi, m genyen misye. Wouhou! Gade solèy. Solèy la tèlman cho. Kòman w ye? M pa la madanm, e ou menm? M pa la pitit, nan mache m soti. E vre? Pitit, kòman w ye? M la madanm, e ou menm? Ah, m pa la, nan mache m soti, m t al achte yon ti zoranj pou dam m ap travay ansanm avè l la. M mande ò bezwen ti ji sitwon, zoranj pou l fè bay. Bon pitit, kòman, sa w mete sou ou la pitit? Kòman, mezanmi, e pa paske w ap travay kay moun nan pitit pou mete kò w nan eta sa. Nan kay sa mwen ki fè tout travay. Mwen ki lave kilòt a fi a. Ou konn tande moun ap travay madanm marye lave chemizèt ou lave tout sèl bagay. Mwen ki lave ni pantalèt ey, ni rad a, tout afè mesye a mèt mwen ki la, yo rete. Kòman se ou k lave? Epi ou pa menm byen veye menm. Mwen depi maten, ou wè m ap sot nan solèy la la, m tèlman pa bon. M wè manje, m te fè yon pen a dize, m tande l te bezwen pen a dize pou te manje maten an ak mayi fèy, menm yon kiyè m pa jwenn ladan. Kòman se ou k ap fè tout travay madanm nan? Moun k ap travay kay moun pa restavèk moun non. Depi w ap travay kay moun, sa pa vle di pou restavèk pou sa non pitit. Machè mwen rele sou kò w tande pitit, paske lavi a pa mande pou w ap maltrete kò w. Wi pitit fi sa trete m tankou se yon timoun ki rive atè. Li fè misè, li vle rele sou mwen jan li vle. Fòk ou fè yon jan wi pitit pou w soti nan sitiyasyon sa w ye a, paske m pa renmen jan w ye a ditou. Epi pitit, gwo manman salopri a pa konn fè anyen. Bon, mesye a te bezwen manje yon kibi, m kwè. Mwen ki fè l. M t ap lave, m oblije kite sa m t ap fè a, m oblije m bay fè manje a. Yon lòt fwa ankò, li te bezwen lanbi pou l manje. M ta pral andeyò, m ta pral wè moun mwen yo. M oblije rete pou fè manje a pou fi a. Fi a pa konn fè anyen, li pa konn lave, li pa konn fè anyen. Li pa konn dòdò anyen, li pa konn fè anyen pitit. Tout bagay se mwen ki fè. M sezi. Poukisa se pa t anbanm pou madanm marye sa te ye? Nan menm pou nèg sa te ye. Epi pitit ou pa renmen m vre. Jan fi sa tchak, fi sa tèlman dwòl m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. Bon men m pase m ap pase vre m pa renmen pou sa. Ou met fanm nan fanm ou pou pran nèg la kòman l tchak la? Ou met fanm nan fanm ou pran nèg la. A kisa? Bon ok ou pa wè sa ki nan pye m? Ou pa wè? Lè madanm ey pa la li toujou ap manyen dèyè m oh m gen bèl fòm bagay sa yo. Mwen se mwen ki pa m pa m vè madanm nan m pa ka fè nenpòt bagay. Epi ou pa mete w menm jan ansanm avè m ou pa wè m si se te mwen menm anlè m deja pran nèg sa piskèt nèg sa t ap deja nan men m. Degaje w pitit vye rad sa yo k sou ou a kòman Sa vle di ou vle di se Bagay sa ou mete? Wi, mete ti tèt bagay, ti bèy pou ba nèg la cho anndan kay la. M pa abitye men m anvoye tante chans. Ou konprann? Paske deja m manyen dèyè m tanzantan, m wè se yon moun ki vle koze ansanm ak li. Ba nèg la cho epi tou lè w nan kwizin nan depi w wè l ap fè yon ti pase epi tou toujou ap fè ti jès epi yon jan, ou konprann? Enben pa gen pou fè sa. Tout sa ou di m nan m ap fè sa. Mèsi wi. Dakò cheri. Ok cheri. Nan mache m te soti, ban m ale anvan gwo fi a pale. Mezanmi, Ousnea fini lekòl epi eta Sneha sa, lavi sa pa ofri moun anyen non. Filozòf kounye a m pa konprann yo menm ditou non. Sa byen fè m mal pou li wi, li byen rete. Tousen! Wi? Mèt antre? Antre non, kay pou granmoun. Bon m vin kote w ou chita nan telefòn ou kijan w ye konsa? Bon, domino ki enteresan konsa. Ah mete la ann jwe ann pale monchè. M pa wè w menm ou la game ah monchè m pat ba w sa non. Ou konn nèg pa gen tan menm. Ah monchè ou konnen se mwen ki granmoun nan kanton an monchè fò w pase ban m vizit monchè fò n bwè ti gwòg an nou. Bon, bon kòm ou vini, ann jwe yon ti kat pito. Oh alèz monchè. Ou konnen se sa, e pou sa w vin la? Pou m la gen. Sitou madanm nan pa la. E vre? Wi, bon. Bato. Avan m te bato. Wi, m te gon kalbo. Wi. Mwen m pa nan mòd sansib sa non. Gen granmoun ki sansib pase w? Ou menm monchè mwen k sansib. Ok. Mwen m pa nan kòken. Ok, sa a ke sa pou konbyen granmoun? Sa? Sa pou 10. Non monchè, 11. Non monchè granmoun. 11. Ok. 11? Wi. Plis 1. 10, 11, bay 12. E plis 1 ankò? 13. Ok. M pran tout. Ok, pa fè sansib ankò, m pap di w anyen. Wi. Men. Granmoun ann bay vag. Ann bay vag. Kòman ann bay vag la? Pou pa sansib, ou sansib, ou sansib konsa menm. Mwen k fè tout wi. Men ke non, m fè tout. W ap vin di pran pòz ou sansib, ou sansib konsa, ou mèt pran sa. Pran pòz sansib, kounye a m pa do kal non papa. M pa do kal. Ann bay vag. Ou pran pòz sansib Ann bay vag. Bonswa bòs la. Bonswa me. Bonswa. Bonswa. Kòman nou chita la? Wi nou tap jwe yon ti kat. Ah madanm nan te banm fè yon ti ji pou li apèn m sot nan mache a men tèlman gen solèy. Bon kòman w te ye konsa? Solèy la tèlman fò, m M t ap mache vit men m vin bwè yon ti lonbraj, m fè ti kanpe paske m te tèlman bouke. Enben, antre non. Enben oke. Dakò, m anndan dakò. Men, Pè Dodo, m pa konprann ou non. Ah, gen bagay la wi manman. Kòman epi ou gen bagay sa lakay ou pa envite m. Non, non, m pa nan bagay sa. Kòman, ou deja, si mwen pran sansib konsa, m pa nan bagay sa papa. Non, lè pou jiska mentnan tou. Fò n fon jan mete yon domino la, kat la pap bon. Domino pou kleren. Kleren, m pa bwè kleren monchè, m pa bwè kleren. E bikoul m bwè wi. Menm lè e lepè m ye, bikoul m bwè. Ok. Yo, ban m di w. E. Ok, m a fè sa. Ban m di w. Se sa k ap travay lakay w la? Wi, se li menm. Monchè, li gon bèl dach wi. Monchè, yo di m konsa, yas yo pa konn gen douch pou moun benyen, sa resi gen douch pou moun benyen. Oh! Monchè, si m te ka benyen nan douch sa. Mèsi. Ann kite dosye a. Bon. Talè, m gon apèl pou ou. Ou pa janm pa gen apèl. Sèl gwo pwoblèm w la m pa. Depi m avè w ou gen yon apèl. Se gen bagay la wi. Men m pa konprann. Ou ka achte telefòn nan ban m? Ah monchè depi m avè w met vye telefòn nan son kote. Toussaint, jan m wè bay yo la pou bay sa m sot wè la, m pap ka rete non mwen m ale. Enben, n ap pale wi. Ok. Ok gran frè. Fè bay yo jan m di w la wi. Ok m ap bay, m ap jere tout bagay. Ok. Ok. Snea! Wi patron. Alo. Fon ti chita. Snea. Wi. Gen chanjman? Non, travay m t ap fè. Men mezanmi ou chanje bèl ti rad. Ou renmen wè patron? Wi, bon, ou konnen, on bèl timoun tankou w. Wi, m chanje bagay yo. Wi, mezanmi, Snea bèl. Ebyen ou konnen m grangou la fò fon jan la pou wè si ou te ka prepare bay yo pou rapid rapid wi. Ah ok map fè map fè pi vit. E an pasan tou map fè mwayen tou pou m met on ti kòb sou kòb travay ou wi. Pou ogmantasyon? Mèsi.